Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Desalin. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Desalin kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Desalin kounye a. And you, Se nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran kote ou la. Take back your heritage. Pran eritaj ou a. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalamu alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, mwen se reprezantan de l'honorable ministre Louis Farrakhan et la nation de l'islam pou Ayiti. Mwen di nou ankò yon fwa byenvini a yon lòt emisyon Konbit, ranpli tèt, bati moun. Jodi a se premye emisyon ke nou genyen pou ane 2021 an. E m ap pran okazyon sa pou mwen kapab e swete nou ke Bondye ba nou lapè, serenite, avèk kouraj pou nou kapab sipòte tout eprèv ki gen pou vini nan ane 2021 an. Remake ke mwen pa di bòn ane nesesèman, mwen di ke mwen espere ke èt siprèm nan, architecte de l'univers lan, fòs ki responsab de tout sikonstans e ki responsab de egzistans nou nan moman sa a, nou sipliye l pou li kapab ba nou kouraj, pou l kapab ba nou serenite, pou l kapab ba nou gid, pou nou kapab travèse tout peripesi ke 2021 gen pou l pote, menm jan ke l te pèmèt nou travèse tout peripesi, tout tribilasyon ke 2020 te pote a. Sa k fè nou di sa, se paske nou pa kapab garanti ke 2021 pral yon bòn ane. L'honorable ministre Louis Farrakhan fè nou konnen ke il faut ke nou fè yon siplikasyon, pou nou fè yon demand, pou nou fè yon apèl a èt siprèm ki nan nou menm nan, pou l kapab ba nou fòs ak kouraj pou nou kapab simonte tout peripesi, tout tribilasyon, tout sa ke ane 21 an genyen pou l pote, menm jan li te pèmèt nou fè sa pou ane 2020 an. Enben, frè m ak sè m yo, nou sot pase yon moman ki trè enpòtan, ki se te premye janvye ane sa a, 2021, kote ke nou te selebre 217 ane depi ke zansèt nou yo, patikilyèman L'Empereur Jean-Jacques Dessalines, ke nou ba l ti non Papa Dessalines, li te ba nou, li te fè yon deklarasyon inivèsèl pou l te deklare ke pèp sa a, pèp endijèn sa a, li dezòmè souvren, li dezòmè endepandan de tout fòs dyabolik, satanik. fòs destriktiv blan mannan Satan Jeneros te vini pou l te vin pwopaje nan emisfè lwès lan. Alò, papa Desalin, L'empereur Jean Jacques Dessalines, papa nasyon sa a, li te fè deklarasyon sa a premye janvye 1804. Ebyen, se sa k fè, chak ane, malgre ke Ayisyen an nan peripesi, malgre ke li sou okipasyon, Ebyen, menm lè l konnen ke li pa souvren, li pa endepandan a 100 pou 100 jan l ta sipoze ye an, jan ke papa nasyon an te anvizyone l lan, ebyen, nou kapab wè e nou konnen tou, paske antanke Ayisyen m fè l, mwen rejwi de jou sa a ke L'Empereur Jean Jacques Dessalines te fè yon deklarasyon kòm tèl pou l te deklare nou dezòmè ke nou endepandan de fòs negatif sa yo, fòs satanik sa yo ki te vini nan fòm kò moun, men se te yon pakèt bann bèt sovaj ke yo te ye, k ap mache vòlè tè moun, k ap mache touye moun, touye moun ke yo pa t kreye, vòlè tè ke yo pa t kreye, vòlè resous ki pa t pou yo, ebyen, se te nou menm ke Èt Siprèm nan te chwazi atravè ponyèt nou, atravè entelijans nou, atravè kò nou, li te itilize li kòm yon enstriman pou l te ka kontrekare fòs negatif, dyabolik, satanik lan atravè blan mannan sa yo. Ebyen, jounen ki sot pase la, ki se te premye janvye an, nou de toupatou, nou jwenn anpil Ayisyen ki ap fete fèt sa, ki ap fete jou sa, ki ap fete ide sa. E nou tyen aske pou nou toujou reyose, aksantye, soulinye, fè yon anfaz sou aspè istorik sa yo ki ba nou fyète, ki ba nou kouraj, ki ba nou espwa. Paske si zansèt nou yo te kapab travèse moman ki trè trè difisil sa yo, pou yo te arive konbat avèk konbit e avèk bibit 3 fòs dyabolik sa yo, ki se te Fransè yo, Anglè yo, Espanyòl yo, pandan 12 an, de 1791 a 1803, ebyen, nou menm ki nan sitiyasyon ke n ye an, nou kapab fè menm bagay la tou. Men nou konnen ke avan yon revolisyon fizik fèt, fòk gen yon revolisyon mantal ki pou fèt. San sa, pral gen trayizon nan revolisyon sa a. Se sa k fè ke ideyalman, li esansyèl pou nou angaje nou nan yon konbit de ranpli tèt, bati moun, moun ki genyen konfyans nan youn avèk lòt, youn moun ki renmen youn avèk lòt, moun ki gen dinyite, moun ki pa sijè a koripsyon, moun ki moun e ki granmoun tèt yo. San moun sa yo, nou pa kapab nan angaje nou nan okenn revolisyon. San sa, n ap genyen ti sousou, paske ti sousou pa moun, se sou moun yo ye. Yo chanje vizaj de tanzaot. Sa k bay plis kòb la, se a li menm ke li pral adere. Li pa gen zanmi, e li pa zanmi pwòp tèt pa li. Ebyen, frè m ak sè m yo, nou bezwen sa. Nou bezwen bati on nouvo Ayisyen pou on nouvo Ayiti. On Ayisyen ki pito mouri olye ke l vann tèt li, olye ke l vann dinite l, olye ke l vann peyi l, vann pitit li, vann fanmi l. Se jan de Ayisyen sa yo ke nou pwal bezwen e nou bezwen nan moman sa a pou nou kòmanse pwosesis lan pou nou rebati Ayiti. Gen k ap di ke nou pa ka di rebati paske Ayiti pa t janm bati. Wi, nan yon sans n kapab konprann sa. Men, nan yon lòt sans, travay ke zansèt nou yo te fè, se te premye pyon an ke yo te mete pou yo te bati yon nasyon. E nasyon sa te deja bati nan lespri yo. L'Honorable Minister Louis Farrakhan di ke tout sa ke ou wè te kreye deja o nivo mantal oubyen espirityèl. Paske fòk ou anvizyone on ide, epi kounye a la, ou adone w a ide an pou w kapab konkretize sa ke ide a reprezante. Nou menm ki rele tèt nou Ayisyen, ki gen nasyonalite ayisyen, ki gen paspò ayisyen oubyen ki gen batistè ki di se Ayisyen nou ye, se rezilta on vizyon ke zansèt nou yo te genyen. Yo te anvizyone ke yo pa t rekonèt nou antanke esklav ki apateni a on moun an patikilye. Pa gen yon moun an patikilye ki pral di se mwen menm ki mèt moun sa yo ki sou plantasyon m nan. Alò, zansèt nou yo te anvizyone on lè nou te genyen pou n te vin genyen pwòp idantite pa nou, pwòp nasyon pa nou, e de se fèt pwòp nasyonalite pa nou e pwòp pèsonalite pa nou. Byen ke nou vin dewoute de objektif ideyoloji sa a, ki te baze sou yon filozofi de libète, egalite e jistis, ebyen, kanmenm, nou kapab pwize de ideyoloji sa a, de filozofi sa yo, de prensip sa yo, pou nou kapab itilize li kòm yon sòt de direktif, de map, pou nou kapab kanalize tout resous nou yo, resous imèn, finansyè e autres, pou nou kapab akonpli e finalize ide ke zansèt nou yo te genyen, ke yo te anvizyone an, vizyon ke yo te genyen an, pou nou te kapab vini yon pèp ki souvren, ki endepandan, jan ke zansèt nou yo te anvizyone l lan. Alò, frè m ak sè m yo, mwen vini pou mwen di nou, de la part de l'honorable ministre Louis Farrakhan, pa pèdi espwa. Ane 2021 an pwal genyen anpil peripesi ladan li, certes, men pa pèdi espwa. Pa pran vaksen ke zòt avèk lòt pral vin pote pou l vin detwi lavi nou. Di ke ou gen yon egzanpsyon, di ke ou pa kwè nan zafè vaksen an paske ou gon Bondye ki pi fò e ke l ap kapab geri ou, l ap kapab pwoteje w de tout pwoblèm, de tout maladi, patikilyèman avèk bon nitrisyon, anpil vitamin D, vitamin C, ke w ap jwenn li nan fwi ke n ap manje yo, tankou mango, e n ap jwenn li nan lèt ke n ap bwè yo, lè m ap pale de lèt, e tou nan eta natirèl li, e nan solèy la ke nou ekspoze a li menm nan. M ap pale w pou zafè kovid lan. Ok. Alò, wè si nou te kapab konsome plis manje lokal yo. Se sa ke Lonorab Minis Louis Farrakhan anseye nou. Manje fwi avèk manje fèy, manje gren, tankou pwa ki fèt lakay la. Pa pwa enpòte yo, ki soti nan tout kalite laboratwa e ki fèt sèlman pou Ayisyen epi pa pou lòt nasyon yo. Ki jan de bagay sa? On manje ki fèt pou Ayisyen sèlman, men pa fèt pou lòt nasyon yo. Enben se on pwazon rat li ye? Yo panse se rat nou ye? Antouka, konsantre sou nitrisyon nou, chanje jan nou manje, pa chita ap manje diri chak jou. Manje manje ki sòti sou tè nou, manje viv, manje fwi, manje fèy, epi aprann jene. Nou gen dwa fè on jou nan semèn nan nou pa manje oubyen nou manje jiska lapremidi. Ok? Aprann fè sa. Epi aprann bwè anpil dlo tou. Afè soda, kola, bagay sa yo, diminye sou sa. E si nou kapab, elimine sa nan dayèt nou. Alò, se ti konsèy sa ke m te vin pote ba nou pou ane 2021 an. E mwen espere ke n ap vijilan, n ap pwoteje tèt nou e n ap pwoteje kominote nou an, kote n ap viv lan, e espesyalman n ap pwoteje fanm yo. Paske Lonorab Minis Louis Farrakhan fè nou konnen ke fi a se laboratwa Bondye menm. Se atravè fanm nan ke Bondye pwodui yon nasyon, li pwopaje, li kontinye yon sivilizasyon. Alò, fòk fanm nan pwoteje, fòk li respekte, paske se laboratwa èt siprèm nan menm atravè lakèl Bondye kapab pwodui yon nouvo nasyon swivan jan ou trete laboratwa sa a. Pa antre sòti nan fanm nan san ke nou pa genyen yon devosyon, yon sans de responsabilite an ka ke moun sa, fanm sa vin ansent, kounye a pral nan vire do, ou di ou pa konn bagay konsa. Non, pa jwe avèk fanm. Respekte fanm. E. E konsa, fiti nou ap yon fiti de respè, yon fiti ki genyen mwens timoun ki fèt san papa, timoun ki pral fèt, ki pral rantre nan delenkans. An nou pran responsabilite nou pou nou fè timoun, e si n ap, lè n ap fè timoun pou nou pran responsabilite timoun sa yo. Si nou pa prè pou sa, pa rantre nan sa. Alò, frè m ak sè m yo, mèsi pou ti moman sa a. Mwen renmen nou anpil. Ke lapè de l'Être suprême swa sou nou e ke nou espere tou ke li pral ba nou fòs avèk kouraj pou nou simonte tout sa ke ane 2021 an gen pou l pote, e nou espere ke nou menm nou pral kontinye legacy travay ke zansèt nou yo te kòmanse fè a, travay ke Makandal te kòmanse fè an 1751 an, travay ke Boukman te kòmanse fè an 1791 lan, travay ke Toussaint Louverture te kòmanse fè an 1792, travay ke Lanperè Jean-Jacques Dessalines te kòmanse fè an 1802 a 1803 pou l rive nan 1804 jiska 1805, travay tout fanm vanyan yo ki te avèk gason vanyan sa yo te kòmanse fè pou te kapab vin akouche yon nasyon ki rele L'Empire d'Haïti ki te vin redwi a la République d'Haïti. Mwen di nou mèsi, ke Bondye, èt siprèm nan, ki nan nou menm nan, kontinye gide nou, kontinye aprann nou renmen youn avèk lòt, dekwa pou nou kapab genyen amou e konfyans pou youn avèk lòt, pou n pa kite koripsyon vin rantre nan mitan nou, pou nou pa al vann tèt nou, vann dinite nou, vann peyi nou, vann fanmi nou. Mwen renmen nou anpil. L'Honorable Ministre Louis Farrakhan renmen nou anpil. Mwen di nou lapè avèk nou. Assalamu alaikum. Ayibobo pou nou.